Yon jèn fi adoratris k ap adore. Men manzè, lè l fenk parèt an 2002, yo rele l nan tout legliz, tout kote pou l al adore bagay sa yo. Epi mwen m te tou konn tande l tou nan kwazad. Men i anime byen, i bon. Men mwen m gon pwoblèm a manzè, menm lè i fin adore byen pwòp, avan i tèmine adorasyon an, avan i remèt pastè a mikwo a pou yo bay predikatè a preche, anpi w tande i di pèp la, men fon kage sou do non. Anpi depi w tande i kòmanse nan di fon kage sou do, i konn ay kite chan desperans lan. Se pwoblèm sa m gen. Depi w wè moun kòmanse kage sou do, w tande yo rete. Yo sezi, yo sezi, baka yo sezi, malfektè yo sezi, Satan pèdi batay, malfektè pèdi batay. M di kyèt, manzè kòmanse byen pwòp. Anpi fini nan raje. Pandan plizyè fwa, m ay swiv adorasyon manzè, i bay bèl bagay. Men kon l ap tèmine, Satan pèdi batay kage sou do. M di oke. M di pa gen pwoblèm. M di nan afè Satan pèdi batay sa, nan vil la la m pral demoutre manzè nou menm nou pa konn griyen dan ak moun. E m ap demoutre manzè se nou k ka fè moun sezi men moun. M te deside 26 desanm 2003 pou m te tiye manzè. Men l te gon pwogram li te ladann ki pa t twò lwen komisarya Hinche lan. Pandan yo envite manzè vin adore, epi mwen menm m ale m ay swiv, m di si manzè gen malè, li ta di kage sou do malfektè sezi aswè a dènye jou l. M di men si li pa di sa, kòm m renmen tande lè l ap adore paske li konn ap fè moun yo danse, m konn danse tou. M konn antre anndan kwazad la m ay danse tou wi. Tout moun wè m ap danse, yo konn s on kretyen, epoutan s on malfektè. E ou pa ka danse, pase m pase w konnen m konn danse, chak pral chak pa m make. E bagay serye. Epoutan, m nan mitan yo. Men, se pou sa k fè m te di manzè m ap bay yon dènye chans. Men fòk li kanpe afè malfektè, dyab, bagay se a. Jou 26 desanm sa, pandan m kanpe devan legliz la, e m gentan fin prepare pou manzè nan dènye dimansyon paske m fè dènye grad sòsèlri, m gen aksè m ka tounen yon bèt ki rele lòm malfini. Lè n pale de lòm malfini, ou gen yon seri de bèt yo konn ap moutre w nan fim, yo rele dragon, ki gen de gwo zèl, ki gen yon kou avèk tèt bourik, ki gen grif, anpi bouch la ap fè dife, yo konn moutre w nan fim. Yo di dragon, men nèg sa yo se dènye dimansyon sòsèlri yo ye. Lè moun nan rive nan dènye grad sòsèlri, se bèt sa a li tounen. Se sa k rele lòm malfini nan langaj mistik. M te gentan pèse dènye grad sa a, m te gen aksè pou m tounen bèt jan w wè bèt sa a ye nan televizyon an, ki se dènye grad sòsèlri. Epi m ale, m di pa gen pwoblèm. M di aswè a depi manzè gen malè, li pwente nan bò pa m nan. M ap fè dènye grad metamòfoz, m ap tounen fòm dragon sa a, m ap pran l nan tèt, m ap vole avè l menm jan malfini pran yon poul. M di lè m fin ale avè l, kote m ap rive avè l la, n ap koupe tèt li. N a pral depoze tèt li devan legliz la, avèk rad li, n ap tou make nan yon pankat. Lè ti medam yo fenk parèt y ap adore konsa, fè yo rete nan chan desperans lan. Aprè sa, depi yo depase chan desperans lan, sa yo pran, sa se, sa e plan pa nou. Ebyen, pandan m kanpe devan legliz la, epi m tande manzè ap adore. Li pran moun yo avè yon chalè adorasyon ki wo. Li pran moun yo atè pou wè li anlè. M di w mèt degaje w la men depi w pase nan bò pa m nan aswè a, w ale. Gade! Jou sa a lè manzè pral remèt mikwo a. Anpi li di, zam nan mouda baka, zam nan dèyè malfektè, zam nan dèyè mechan. Anpi li di, bese, bese. Nou pral tire wòch, bese, bese, wòch nan mouda mechan, wòch nan mouda malfektè. Sèt fwa si, li mete plis paske li pa t konn di bagay sa yo. La, li mete plis. Paske la, m di bon, aswè a se anraje manzè anraje. E m te kanpe devan legliz la, m di si manzè pa pran nan bò pa m nan, m ap bay vag, men aswè a, li tèlman pale, menm wòch lage nan dèyè l. M di oke. M di dènye fwa. M di frekan. M di a e frekan l ye. M di m pa ka nan vil la kòm jeni an sòsèlri. Se nou k ap kòmande yon vil nan sistèm sòsèlri pou yon moun kanpe, a vin kanpe avè yon ti mikwo nan men, a vin di nou pèdi batay, nou sezi, wòch nan bounda nou, wòch nan bounda mechan, sesi sela, ap fè moun vole. M pa benyen di w gen kretyen sa anlè wòch. Gen moun yo pa tire wòch avè yon sèl men non. Kretyen anraje yo. Sa de men wòch la, m di mezanmi wòch, konbyen wòch k ap tire la? Wòch! Li manzè san lè l ap pase jou a. Li dedouble ak mikwo a. Lè a rive, li pa vle remèt, l ap lage wòch. Epi, avan li fini, Satan pèdi batay, Satan pèdi batay, malfektè pèdi batay, masonlòj pèdi batay, lougawou. Epi, m di dènye fwa, frekan. Pastè a pran mikwo a, li di, mezanmi, bagay la gate aswè a, e pa de kout wòch dyab pran. M di, talè n a pral konnen. M ap joure deyò a. M ap bougonnen, m ap plenn, m ap pale, paske manzè se avè m sèlman l ap pale pandan tout lè l ap adore nan vil la. Tande byen. M prepare pou manzè, men m pa t konnen si Bondye te prepare pou mwen tou. Non, lapè Bondye avè w. M pa t konn bagay konsa. Labib pa bay manti. Si Labib te konn bay manti jodi a, pandan m ap temwaye mal dyab depi 2003 a jodi a, dyab ta gentan touye m deja. Yo ban m pwazon. Yo anpwazone m pou temwayaj. Tande byen, m di m ap pran manzè aswè a menm. M ale m moute bò lopital Senterèz. M trase sèk kabalistik mwen atè a bò yon vye tiyo, ansyen tiyo yo. Epi m ale nan dènye dimansyon maji nwa, priyè Sen Batòli, majorezon, le gran sistèm metamòfoz, banm bèk nan lakaj dòm tiftif, e manm fwa skiras dènye grad. Epi m kouche sou sèk la, epi m tounen yon gwo bèt pou se de zèl. Se sa k rele dènye grad maji nwa, lè nèg la antre nan sistèm ki rele manm foras. Dòm tif, tif, banm bèk dan la kas, dènye grad sistèm sòsèlri, le gran sistèm metamòfoz, se dènye sèk la la. Li gen aksè pou li tounen bèt ki pi gwo antanke imen. Lè m fin metamòfoze, m pouse zèl, m pouse grif, m moute anlè, m vole. Kounye a m ap bat pou m pran manzè. Lè l fin sot legliz la nan gran ri prensipal ki pase pa bò lise Dumas Estimé Hinche, avan l rantre nan yon blòk ki rele Cherival bò ansyen lekòl Siloe a. Legliz, pandan m anlè tou metamòfoze a, gon fenomèn ki pwodui la. Kisa l ye? M tande gon kout loray ki fèt bò isi. Pow! Kounye a m eseye vire tèt mwen pou m gade èske se lapli k pare. Pa gen lapli, bèl zetwal. Epi kout loray ap fèt, lapli pa pare. M ap file toujou. Lè m prèske rive sou tèt demwazèl la, epi m tande yon pè kout loray ki fèt bò isi ankò. Blodo! Sèt fwa si m tande l epi l souke m anlè a konsa. Men m wè manzè kounye a m pral sèlman fè yon ti avanse, epi desann, epi klanpse tèt manzè. Vole avè l. Legliz. Pandan m pral parèt sou tèt manzè, m tande gon vwa k rele m. Vwa a di, Emmanuel! Leve tèt ou gade devan avan w desann. Pandan m leve tèt mwen, m gade devan, m gade m wè gon lòt bèt ki menm wotè avè m. M gen de bèl zèl tou, zèl mwen yo bèl, yo gwo. Men bèt sa m wè a, m poko gen zèl menm. Epi l ap file ak tout kous, epi tèt li men gwosè. Epi tèt li limen tankou san poul sa. Epi l ap file. Men m poko janm wè modèl bèt sa. M di kèt ki modèl bèt sa ye paske dènye grad la se mwen. E grad sa. Epi l ap file, l ap file. Lè m wè l prèske rive sou mwen, e se dat ti dam nan m ta pral pran, kounye a m bat pou m gentan fèmen zèl mwen pou fòs pezantè a rale m desann, paske lè fòs, lè zèl yo ouvè, li fè w goumen avèk fòs pezantè a pou l pa ka rale w desann. Men lè zèl yo fèmen, fòs pezantè a, gen lè w pa konprann sa m ap di a non, byen ke w pa t malfektè, ou pa konn tounen bèt. Ou ka pa konprann sistèm m ap di w la. Legliz la la ansanm avèk mwen. Lè w lage yon wòch, ou pa al desann rapid? Sa k rale l desann? Fòs pezantè la. Zwazo a li menm, Bondye bay zèl yo, se pou li ka konbat kont fòs pezantè la. Nou menm tou lè nou metamòfoze, yo enstwi nou avan nou vole. Poukisa yo enstwi nou? Paske ou gon jan pou bat zèl la pou li pa domaje w. Paske ou gen yon jan ou pral bat zèl la, depi van natirèl la vin kwaze avèk zèl la, li vire zèl la an kontrevès. L ap gate kolòn vètebral ou, lè w fin lè w fin detounen priyè w vin tounen moun, ou ka kokobe. Gen ti granmoun ou wè k ap mache konsa. Se moutre yo pa t moutre kòman pou li pote zèl la. Li pot zèl la mal kounye a van an vire zèl la kounye a kolòn vètebral la andomaje. Sa vin fè w wè ti granmoun nan w wè se konsa l ye. Se konsa l ye, wi. Paske fòs pezantè a, e pa nan rans avè w. Depi w gen malè, w mal pote zèl la, l ap tòde zèl la, li rale w desann, anpi w donmaje pou letan. Sa vin fè mwen, yo enstwi nou, yo fè seminè pou nou, pou nou pote de pwent zèl yo devan. Fòk de pwent zèl yo devan, epi ou gon koub ki anba zèl la, kote ki gen plim yo, se plim nan pou mete konsa. Plim nan dwe tann sou tè a, epi de pwent yo detann konsa. Sa vle di, ou fè anba sa a fè on koub. Fè de koub, sa vle di, lè van an parèt nan zèl la, ou konprann sa m di w la? Sa vle di pou li pouse w moute. Lè li pouse w moute, ke w gen dèyè a, ke a pa gen dwa kanpe anlè konsa. Ke a dwe konsa. Ou konn poukisa? Lè ke a konsa, lè van an vin ladan, li pouse w devan, paske w bare van an. Van an vin boure nan ke a, li pouse dèyè a moute, epi zèl la fè kouf, van yo gonfle la, kounye a zèl devan yo pouse w moute, epi van k pran ke a pa dèyè a, li pouse w vè lavan. Fò w pran seminè pou w ka vole ak zèl la, pou sa zèl la ka nan do w, ou pa ka fè anyen avè l, bon ou pa t zwazo, ou pa konprann. Fò yo moutre w ba yo. Legliz, tande non. Pandan m anlè a, lè m bat pou m bay kouri fèmen zèl yo, krip! Kounye a pou m bay aksè a fòs pezantè la pou l domine m, pou m gentan desann rapid ke posib, pou m bay bèt m wè a pase pou m pa fè kolizyon. O o! Bèt la tèlman rapid, li rive. Rive li rive apèn pral desann pou tonbe sou tèt ti dam nan, zèl la pran m nan bò goch la. Baw! Epi m pa konn anyen k ap pase ankò. Tèlman van zèl la fò, non sèlman li frape m avè yon frap tèrib, anpi van zèl la pouse m moute anlè. Konn a mwen k anlè. M ap bat konn a m vin an kontrefason. M vin, de zèl yo vin pa anba, grif yo anlè, tèt mwen pandye, konn a m vin tèt anba. Konn a m ap bat pou m wè si m a retounen pou m drese zèl yo, pou m pran menm fòm m t ap di w la, pou m ka rebalanse, w konprann? Pou m ale, van an pa ban m aksè. Van an boure nan zèl yo tèt anba, li desann ke a konsa, egal la ke a pa gen aksè pou vire m dwat, ke a se ponje, se file l ap file m moute. Konn a m vin tèt anba. Lè m ap bat pou m vire, van an boure nan zèl yo, m pa ka vire. Olye pou m vire, se file m ap file moute men tèt anba. M pa konn kote m ye. E m ap mache a gran vitès, m pa konn kote m pral tonbe. Men sa ye m anlè. M anlè m aprale. M gen nenpòt inèdtan anlè. M bliye si m te gen ti dam. M apral pran ou pa konprann. Paske mwen m anlè mwen. M anlè san destinasyon. M pa konn kote m pral ateri. M pa konn kote m pral desann. Konn a la se pa konn menm jan avèk yon bato k pèdi kap li sou lanmè a, epi rapidman kounye a la, tanpèt ap mennen l ale kote yo vle a la. Se konsa m ye anlè a. M deyò vil la. Lè m tonbe nan Kanpèch, jis anba nèt, anfas yon zòn yo ki rele Kabayi, nan forè. Lè m tonbe nan forè sa a, nan plenn, m vide sou do, brrr, paske m sot wo, m frape. Pandan m tonbe sou do, m gen pye dwat sa a, menm si nèg la metamòfoze, pye dwat yo pa dedouble. Pye dwat la, menm si w wè li ka gen plim pouse sou li, li ka vin gen tankou grif ki soti nan dwèt yo, men pye yo toujou rete pye. Pandan m tonbe sou do, m pa konn sa k pase, m gen gwo venn pye dwat sa a. Li koupe de bout. E li koupe ra talon. Doktè pa ka fè anyen ladan l tou, pa t ap ka fè anyen. L ap ponpe san tankou s on tiyo k kase. Ò, kounye a, menm atè a, san ap sot nan pye a, tankou s on tiyo k kase. Tout zèl mwen tranpe ak san. M rele Lisifè pou l vin fè m tounen moun, li pa vini. M rele Mèt Kafou, li pa vini. M rele Danmbala, li pa vini. M rele Larèn Disyèl, li pa vini. M te marye a twa fanm Dejip, m rele twa fanm Dejip, li pa vini. Kounye a pandan m atè a, men m pa ka tounen moun, pwoblèm ki vin gen nan sistèm sa, ou ka dedouble nan lari, men lè pou tounen moun, se nan lakou lakay ou pou tounen moun. Kounye a menm atè nan raje a, m frape, venn pye m koupe, m pa kay lakay mwen, m pa ka tounen moun. Men tout gran enstans m rele yo yonn. A, m di genlè sa m t ap chache a, genlè m jwenn li. Kounye a m atè a. Men m reziye m pou m mouri paske m pa gen lechwa. Men gon jèn gason ki te konn preche m levanjil tou. M sonje m te kouri dèyè misye yon jou dimanch ke Ench te nan premye divizyon, li ta pral jwe avèk FICA. Pandan misye vin preche m, m sonje m te kouri dèyè misye, m di misye, Jezi pòv w ap mache ba moun nan, mwen m pa aksepte l. Paske m gen kòb, s on milyonè m ye, ou menm m wè w pa sanble ak anyen, on bib nan men w tout jounen, m pa wè sa bib la fè pou ou. Se pou w moutre m sa bib la fè, lè bib la fin moutre m, lè w moutre m sa bib la fè, m a pran Jezi w la tou. Epi m di misye, men 50 dola, si se grangou w grangou, Ay manje. Jodi a m pa gen anyen pou m ba ou. Tout ou konn pase nan biznis mwen anba m konn ba w bagay men jodi a li menm se gwòg wi m ap bwè, se nan match m prale m pral sipòte ekip mwen, m pa t tande w. Misye di m ou konn bay lajan, m di chak lè w grangou tou vin a bib la. M ap dekonsantre misye pou li pa preche m. Malgre m ap di misye men 50 dola, misye pa okipe m, misye ap mache anba bouch mwen. M di misye, wè si w vin pre avè m avè bib sa la jodi a la, m ap fè w yon dirèk nan figi w. Misye di, sa w vle w mèt fè, men m santi m gen pouse pou m preche w yon dènye mesaj. Epi lè misye ap pèsiste, nèg ki te bò kote m yo di, men tande sa misye ap di non. M te pa anyen misye pral di de Jezi li pral pale. Li di wi, Jezi renmen w anpil. M di misye ou sanwont wi. Ou sanwont. Misye di tande byen, m pap pale anpil avè w jodi a, paske jodi a m deside ba w dènye mesaj la. Li di Emmanuel, mwen avè w grandi nan kwèt la la. Lajan, ògèy, machin, Fò w panse se ou k kichòy lòt moun pa anyen. Li di tande byen frè m, si w gen Jezi w gen lavi k pap janm fini an. Men si w pa gen Jezi, ou pa gen lavi epi avèk tout sa w posede yo, tout se fa, fatra. Epi misye vire li prale. Pandan misye ap vire li prale, m voye je m nan pye misye, m wè misye met on tenis, men m wè li gen tenis lan pete, m wè li gen gwo dwèt pous la soti nan tenis lan. M di misye men se paske w gen twòp Jezi sou ou wi ki fè dwèt ou soti longè sa nan tenis lan. Epi misye ap pale, m di a ou pye atè w ye la. Bagay sa yo. Donk n ap preche levanjil nou pye atè bagay. Ale di kounye a mwen pa gwòg mwen m ap mete slogan pou m fè misye wont. Misye di si w gen Jezi w gen lavi. M di w pye atè. Dwèt ou soti. Li di si w pa gen Jezi w pa gen lavi. M di ay bon dwèt ou deyò. Legliz tande byen. Malgre m t ap ensilte misye. Malgre m t ap manke misye dega. Misye t on kretyen solid. Misye ranmase kouraj li. Li prese m mesaj de kondanasyon an. Lapè Bondye avè w. Si m vle pran l, m ap pran l. Si m pa vle pran l, ki? Men l ban mwen l. Tande byen. Byenke plizyè ane te pase deja. Pandan m atè a, m rele tout dyab yo, yonn pa vini. Epi m tande vwa misye nan zòrèy mwen. Ki di, Emmanuel, si w gen Jezi, ou gen lavi k pa janm fini an. Men si w pa gen Jezi, ou pa gen lavi. On bagay ki gen plis pase 8 ane devan pase wi. M tande vwa misye nan zòrèy mwen atè a, m di o. Nan fè nwa an plen minwi, lè m brase tèt mwen pou m wè kote k gen moun, kote m ye a, e sèl zwazo m tande k ap chante. Pa gen moun nan zòn nan, se nan yon mare, se nan yon forè m ye. Pou m tande vwa pale avè m. Kounye a m di nan kè m, m di o o. M di kounye a la, nan eta m ye la, nan sitiyasyon m ye la, Pou vwa sa parèt lòt moun li vin pase nan tenten se mwen. M di fè espò tande papa. Epi m kouche kouche m atè a m reziye m pou m mouri. Men yon sèl regretman m genyen nan fòm ke m pral mouri a, menm si yon moun ta rive sou mwen, yo pap janm konnen si se mwen. Menm chen pap vle manje m. Paske longè fwenn dan, longè tèt sa, longè grif sa yo, chen pap kole sou bèt sa. Menm si li mouri. Epi m di kèk mesye. Epi pandan m fin kouche m reziye m, vwa l di m yon dezyèm fwa, Emmanuel, si w gen Jezi w gen lavi k pap janm fini an, men si w pa gen Jezi, ou pa gen lavi. Men se vwa miche m tande, jan li te preche m mesaj la, se konsa vwa a di nan zòrèy mwen. M di vwa a, fè respè w tande papa. Ou wè nan kisa m ye la w vin anmède m la. Vwa a di m yon twazyèm fwa, Emmanuel, si w gen Jezi, m di w gen lavi. Men si w pa gen Jezi, lavi w fini kote w ye a. Lè vwa di m sa, e m wè m rele Lisifè ki di Trèwo kenn ay navi aki okenn bouch ta tande se Viens à mon aide, viens à mon secours, le Granmèt Lisifè ou Molòk, viens à mon aide, viens à mon secours. Pandan m fin bay twa modpas le Granmèt Lisifè ou Molòk, Trèwo kenn ay navi aki okenn bouch ta tande se Viens à mon aide, viens à mon secours. Pandan m fè twazyèm modpas la, m pa janm tande, paske modpas sa m ap di w la se yon modpas ijans pou lè wo grade. Malgre m pran dènye modpas la pou m mete m an kontak dirèk avèk Lisifè, misye pa okipe m menm. E sa k fè, Lisifè se yon eskanmòtè l ye. Kèlkeswa moun ki fè salopri sa konfyans, eskize m, w ap regrèt kanmenm. Tande lapè Bondye avè w. Paske pa bliye byen, m pa t konn miche. Miche se yon trayizon l ye. Se trayi te trayi mèt li ki fè l vin sou tè a. Granpapa m kòm egare, li foure m nan zak miche, nan syèk miche. Men miche pa moun pou moun te frekante. Malgre m rele miche 3 fwa. Li pa okipe m. Atò pou m pa ta pale yon nèg konsa mal, vye bagay sa pou m pa ta rayi. Ou pa ta rayi tou si te ou menm. 20 an m ap ba w sèvis, ou ban m yon modpas dijans, m ap rele w pa menm okipe m menm. Abi, vwa, lè vwa di m se yon twazyèm fwa, e m wè m rele Lisifè m pa tande l, m rele mèt Kafou m pa tande l, m rele larèn di syèl, m rele 3 fanm Dejip, m pa tande l, m rele Atibolegba m pa tande l, m rele Monblan m pa tande l, m rele Danmbala m pa tande l. Epi lè m wè m pèdi, m rele Aloupemba, m rele Blan Richa, m rele Zakaklip, m rele Ogou Bato, m rele Ogou Balendjo, m rele Dago Tawoyo. Oh, lè m wè m rele Bosou 3 kòn, lè m gade m wè m kòmanse rele espri yonn dè lòt. Yonn pa vini, m di bon. M fin atò. Epi kòm vwa di m se yon twazyèm fwa, m di bon. M di si vwa di m se yon katriyèm fwa, m ap negosye. Ban m an danje. M ap negosye. Jezi e dènye kafou a li ye. E konpasyon l pa janm fini. Se ou l ap tann. Wi, lapè Bondye avè w. Maten a kounye a m konn dènye espwa. Paske yo di si m gen Jezi m gen lavi. E kote m ye la, Satan fin fè m fè krim ki kalifye m pou lanfè. Li konnen m deja fin kalifye pou n ay menm kote. Epi li poze m rele, li pa vini. Ale di, ou pa konn sa l fè la. Li gentan fin fè m kriminèl deja, m fè twòp krim. Ale di to krim mwen se lanfè dwat li. Lapè Bondye avè w. Li pa bezwen m ankò, li tou kite m la pou fyèl mwen pete, nou pral menm kot. Men erezman Jezi te vin mouri pou mwen. Lapè Bondye avè w. Jezi te vin mouri pou li panse m pral fin atè a. Jezi t ap veye m tou. Jezi te gon plan pou mwen tou. Epi m di Jezi, m di si vwa a gen malè li pale avè m yon katriyèm fwa. M ap negosye. Epi vwa a pwoche bò zòrèy mwen ankò. Li di, Emmanuel, si w gen Jezi, ou gen lavi ki p ap janm fini an. Si w pa gen Jezi, ou pa gen lavi. Epi m souke tèt mwen atè a, m di, se vre, paske kote m ye la sanble m antrave. M di, si Jezi bezwen m vre, fè m tounen moun. Oh. Men n ap negosye. Se negosye n ap negosye, bon m bare. Epi m santi yon ti van soufle sou mwen. Pandan ti van an soufle sou mwen, epi rapidman m gon ti dòmi ki pral pran m, gon men souke m, li di, ou pa benyen dòmi, reveye w. Pandan m souke m gade m pa wè moun men m santi men an manyen m. Lè m pase men m, m pa gen zèl, m pa gen plim, lè m gade m kouche atè a, jan w wè m ye la. M di, a, enben, sanble vwa a se pa nan tenten l ap pase m. Sanble Jezi bezwen m vre. M di Jezi, bon, si w bezwen m tout bon vre, Venn pye a ki koupe a. M ap negosye, se negosye m ap negosye. Epi m santi yon bagay kenbe talon an pa anba. Anpi klap. Anpi klap. Li kole l. Anpi lè l fin kole l, anpi rapidman, lè m jwe pye a, m wè pye a jwe. Lè m gade, m wè san anba pye m. Anpi m wè venn pye a kole. Men gon bagay, venn pye a kole, men mak la rete la. Jezi kite mak la la. E kote i koupe a, pa gen pyès espesyalis ki te ka kole l, paske venn nan se nan zo a li detache. Ou pa ta renmen wè l tou? Se sa m ap di, ou pa konprann. Ban m ba w yon gade pou wè. E pa blag m ap ba ou non. Ou wè li? Men. Sa, medsen pa ka fè anyen la. Paske venn nan, se nan zo a li pete. Men li. Jezi kole pye a, men li kite venn nan la. M pa konn pou ki rezon. Lapè Bondye avè w. Venn nan rete koupe, li rete tyake. Legliz, lè misye fin kole venn nan, m di, kèt, mesye. Sanble Jezi bezwen m vre. M di Jezi, nou gon dènye bagay pou nou pale. Nou pa ka pale nan raje. Mennen m lakay mwen, nou pral pale. Lapè Bondye avè w. Sa se dènye negosyasyon an. Anpi m santi gon ti van k soufle sou mwen ankò. Dòmi pran m. Pandan dòmi an pran m, anpi m santi gon men k depoze m anndan lakay mwen, san pòt pa ouvè, san pyès bagay pa ouvè. Lè m gade m wè m sou kabann lakay mwen, epi m wè gon limyè k soti nan lento pòt la, pa anlè, jis rive anba. Epi limyè a briye sou kabann nan. Epi menm kote a, m desann kabann nan plap! M di Satan papa, mwen avè w, nou te marye frè m. Men aswè a, nou divòse pou letan. Epi m di Jezi, mwen avè w aswè a, nou marye pou letan. Epi limyè a fè fap, li disparèt. Depi jou a m ap preche levanjil. Lapè Bondye avè w. M ap di pèp la sa Bondye ka.